moun ap ban m non, men m anlè. Yeah, sa rele krèm koko. E pa manti, e krèm koko Mana, ou wè gason ayisyen, mesye yo, m mande nou padon. Ban m met ajenou m nan pye nou. Met ajenou m nan pye nou. Gras la mizèrikòd pou mesye ayisyen yo. Menm si yo pa bon vre, menm si yo pa bon, men m pa ka kite yo. Mwen menm fè kwa atè a m voye. M mande nou padon, nou konn konyen mesye ayisyen yo. Mesye ayisyen yo tonnè kraze m nou konn sa rele konyen. Mwen mande nou padon mesye m yo. Yo gen bagay cheri. Mana! Yo gen bagay nan men yo. Sa m wè yè swa la mana, mana gon kote kò m vin rete l pa wè, wè gason ayisyen tonnè kraze m mande Bondye m mouri m pap ba nou pou nan kenn nasyon pa gen Jamè, wè mesye sa yo. Menm si w tande yo pa bon, m pap kapab. Men yon kote mesye ayisyen gen kran, lè w tande yo nan kont ansanm avèk madanm yo, se nan konyen yo pral bat madanm yo wi. Tande cheri ou poko konnen, mwen menm m renmen m renmen kon m renmen konyen rekonsilye a e sak fè m detanzantan m toujou m toujou nan zen avè mari m pou m nan konyen rekonsilye e la li pi dous. Mana tonnè kraze m medam anba live yo m tou di nou sa, pran sa kòm leson. Lè w tande chache mari nou kont. Fache avè l. Paske se la l ba nou pi bon konyen. Fè tankou nou fache. Ou non won konyen n ap jwenn nan men gason ayisyen yo cheri. Mezanmi mana. Mana m mande mesye yo padon. M mande nou padon. M mande nou padon mesye ayisyen yo. Mete chapo. Mana. Gon kote. Misye di gade m nan zye. Humm yo kalo la e lè yap baw tap yo tout ti frekan yo baw yo baw bon ti kalòt bon gen de lè ou santi kalòt la ou santi tap la fè w mal wi. Mana mesye mana mesye yo fèm depale gon kote map pale anglè map di yon pakèt mo map di fuck me oh m di fuck me you don't lie m pa konnen kisa sa sinifi mana. Mwen menm depi w wè gason an pa depi w wè pa kraze m di m pap baw respè fò kraze m di pou m santi m frape depi m pa frape ou pa konyen m nèk kraze m ou pa konyen m fò kraze m di. Antouka medam m pap ka rete non paske nap fè m anvi bat laponyèt. Men kaka. M pap ka m pap ka ret sou jodi dimanch sa m pap ka ret sou live la. Mana m bagay ankò m renmen Lè gon kote misye fèm leve 2 pyem anlè epil pran zozo a lap tape sou koko a tap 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 Oh yes manman m renmen m renmen lè yap tape sou klitoris la cheri epi zozo a epa zozo mòl non zo di ou tande zozo a fè tap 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 Mezanmi mana. An chante m renmen sa sansasyon sa dous anpil e epa sèl frape a non e lè yap konn sou tèt klitoris la yo met zozo a yo frotel sa pa gen konn Men avan w antre fò zozo a di Vit di tou a bonjou frape l 3 fwa pap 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 epi avan foure. E lè mesye yo gon mòd yo pran zozo a yap fè w fè silalang yo antre yo Exactement. Koko pa wè m gade wi sa se koko a sa se zozo a yo Yes oh yes Epi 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 koko a ap gentan bezwen bwa wi Epi yap fè silalang Vakabon nèg ayisyen Vakabon. Mwen mande mesye ayisyen padon mwen mande nou padon. Tonnè krazem, pa gen nasyon ki pi konn, men map mande ke mesye sa yo, ayisyen m yo, eske se lekòl nale pou sa? Non sa e pa yo l ye, sa e pa yo l ye, sa e sansasyon pa yo, Bondye fè yo avèl. Lekòl pou sa, E Bondye t fè yo avèl menm. Oh Bondye, gadon nasyon. E Bondye t fèl avèl menm. Sèl dan Queen Nadou non live up. Non menm e konsa nou met plezi. E pou sa yo rayi nou an wi. E pou sa yo rayi nou an. Bon jan. Gen Shelda Queen Nadou nan live. Wap ka ret la. Mana, gon kote mal pran, bon, Mana, men bagay plim poul lan, yèswa timoun mwen manke bliye l. Ou te bay, ou te bay plim poul la? Mana, yo ban mwen plim poul. Wè? Bon, vini. Ou pat bay, ou pat bay ti glas la jodi yèswa non, ou gèlè pat bay ti glas la non. Oh, yo netwaye plafon, Mana. Mana. Ou te gèlè tire pipi. Ou gèlè te tire pipi yèswa. Mwen jou m jou m jwenn yon gason fè m tire pipi lwa e kraze m m ap peye l. On di li voye 2 fwa. Non m ap mande l si l tire gen gen voye gen tire pipi wi bon bon moun e vre? M santi l tire pipi, m santi l tire pipi, e sa m di w. E sa k fè m mande l si l te tire pipi ala koze. E sa k fè m di w sa wi. Pase si l voye 2 fwa l ka nan dezyèm, avan dezyèm voye a l ka tire pipi. Mwen menm, mwen menm banm di nou yon bagay. M te gen yon salopri m te avè l. Salopri a pat janm fè m voye non. Pa kriye Queen Nadou, pa kriye. Salopri a pat janm fè m voye nan vi m menm non. M pa regrèt salopri sa pa nan vi m non. Lè m kite salopri sa, m jwenn yon nèg ki fè m voye, m ap mande èske m ap reviv. Gade m fèk, m te fèk aprann ap. Men Queen Nadou, Queen Nadou, aprè konyen sa yo, ou sipoze kòmsi met on ti fri, on ti pwawo, met on ti pen, tankou jan moun Ayiti konn fè, ou fè on ti soup blan pou bwè, pou fòs ou, ou ka pa M fè pitit, ey, bon moun. M fè on pitit nan relasyon, loray kraze m, malgre m fè pitit la, m pa janm konn sa rele voye non. M pa janm konn sa rele voye nan relasyon non. Anpil fanm ayisyen pa t konn sa k rele voye non, konn sa. Ey, mwen e kounya m ap viv lanmou la, e kounya m ap viv sa k rele voye a, chak jou m santi m ka voye kounya. Tèlman gason sa fè m voye. Mana, ou konn sa k pi rèd lan? Mwen pran plim poul lan pou m ka pase nan boul grenn misye pou m, pase m renmen lè boul grenn yo ap ramase. Mana, misye fè m ouvri pye m. Oh mana, mana misye ap tete tè krèk mwen l ap pase plim poul lan lè mezanmi mana. Sa w di m la? Kisa w di m la? Oh, ou dejann feeling. Mana gade men tout san m ap tresayi mana, mana, mana pitit mwen. Menm kote a misye ap pase plim poul lan. Pandan l ap pase plim poul lan, epi misye ap ban m dwèt an menm tan mana. Misye ap ban m dwèt, l ap ban m dwèt mana, epi l ap pase plim poul mana. Oh non, oh cheri, ou te jwenn sensasyon. Kote a mana se pipi mwen pipi sou kabann moun yo mana. Oh ou pipi, oh waw, bat bravo, bat bravo pou li. Bat bravo pou nèg sa k fè w pipi a, bat bravo pou li. Pipi mana, m pipi. Ah, sa vle di lè w pipi yè swa la a? Oh mana. Men yo gentan di yo bande, nou poko bande. Yo gentan t ap bande la. Nou gentan ap bande nan figi moun nan la. Ou wè lavi? Nou pa ap respekte moun. Nou gentan ap bande nan figi nou la. Fò nou poze gason ayisyen yo, e bon bagay nou ye. Live la. Mana. Etèniti la? M te wè. Banm mete ma, oh m pap ka kite madam Etèniti anba. Jamè. Ay ou konnen depi m la moun sa yo pou mwen banm gade kote li m mete l anlè. Mana, men bagay ki pi bèl la mana. Banm zen. Lè m pipi. Kounye a m di wouyy men pipi kenbe m. Men m pat konn sansasyon sa yo wi. Kounye a misye di m pipi epi menm kote a m wè misye ki pran pandan m ap pipi misye pran djòl li toutoutoutou mana. Sa vle di li mete bouch li ladan l? Li met bouch li? Mana! Mana etèniti non. Li te anba live lan. Mana ou konn sak bèl nan Mana? Nado e pa ti demand ou gen la non, lè w fini fò w pran moun yo pou moun yo pale wi. Ou menm bon, banm kite rès istwa a Mana. Sa misye, sa lap di la Shelda? E kwè toutotan wap di pipi kenbe w, toutotan w e pipi pou n lage w. Mana le pire dans tout ça Mana m santi yon bagay ki soti nan mitan tèt mwen ki reponn nan lestomak mwen. Oh! Sa w di m la? Apa m kriye? Wi madam Etèniti. Gen tou de mè. Dous toujou Etèniti. Sa w di m la? Manman m anba live lan Mana. Oh manman w la? Di manman w fèmen zòrèy li. Fon ti eskize nou sot nan live la, l pa pou jodi a. Epi Mana, menm kote a Mana, Misye gon jan li pran li men kòman l fè wi mana li kounya pandan map bagay lan epi m wè misye fè sa konsa epi l pran 2 pwent tete m konsa. Sa w di m la? Sa w di m la? Enben te gen afè cheri. Men m pat panse m pa konn kisa misye pral fè mana m wè l fè sa konsa. Epi l pran 2 pwent tete m. 2 pwent tete w oubyen yon bout pipi w? Ey, Nadou, enben konbyen fwa w voye, konbyen fwa w voye yèreswa, ou pise, ou voye, ou genlè, ou bay mezi dlo nan kò w yèreswa wi. Mana, Mana ou pa wè kòman m leve maten an Mana. M santi w leve nèf, m santi w leve nèf. Wi, epi sa ki rèd la maten an Mana premye fwa m leve, M pran chanday misye mete sou mwen epi m al fon ti kape on ti kafe pou li kounya la pandan m ap bay. Oh men fanm yo ap mande pou bay non vakabon an. E sa bon pou nou n ap viv epi menm kote a. Men fanm yo ap mande pou bay non vakabon an. Kounya mana menm kote an e pandan m fon ti kafe pou li bagay sa yo li gade m. Lè l gade m, kounya la li di m konsa ke. Ou jwenn. M santi w satisfè. Men m gade l on bò, men ou konnen fanm e bèt ki rizyèz Mana. Ou pa ka fin di l tout bagay pou l pa refè l ankò Mana. Oh waw! Ou santi w wont. Wi bagay la te bon. Misye kontan Mana. Men sa k pi rèd la m pral di w on bagay pa di m mechan non Mana. Ti kòb li te ban mwen an m remèt li l ankò mana. Ou santi w peye l pou travay la. Wi. Oh wa, bat bravo pou tèt ou, ou peye l pou travay la, ou santi l fè yon travay. Non sa pa anyen. Aye yo, y ap jwenn pi bon manje, y ap pi byen swen, wi, depi yo byen travay. Wè. Ya mana.